M pa nan travay. Cheri, m pa nan travay, m pa okipe kòm m al nan travay. Twò ta, twò ta pa menm la, twò ta pa menm la, pa menm. Dakò. Ok. Cheri. Cheri. Poukisa m pa renmen kou sa non, lè m ap dòmi se pou w ap toujou ap anmyade m nan. Kisa w bezwen? Ou konnen lè m rive m pral travay, m pral travay la fè manje. Ou konnen m pa gon goud w ap di m fè manje. Ou konnen depi w pa kite kòb pou mwen m p ap ka fè manje. M wè, m jwenn te gon 500 goud la. Men. 500 goud, kisa 500 goud la ka fè? Men, men, men. E lè w ban m 500 goud la, kisa li ka fè? Men la pa la non. Antouka. Fè manje ou konnen. M ap pran, m pa konnen, m pa konnen, m poko wè sa m ap fè ansanm avè l la. Ou konnen m renmen ti salad bagay sa yo. Ti salad, kòmsi nan 500 goud la pi gen salad ladan l tou? Ou fè, w ap fè diri, sòs pwa, epi sòs vyann, epi salad. Gade yon pawòl mesye. Eh! Epi m p ap manje salad fèy non. Pran ti salad bagay sa yo, mete ze bagay sa yo. Ou tande? Pa di m pral nan travay la la, m nan tout sa. Men mon spaghetti kòb la pa ka fè. Li pa ka fè spaghetti? Ay mwen li lè m fini. Lè m fini pou m ba tout bagay an detwi la. Epi manje ankò w ap kite pou mwen an. W ap plen graten nèt, plen graten. Kèt, gade yon pawòl mesye. Plen graten, mwen pa manje graten. M pa konn sa w di m lan non, men m di w epi m jwenn anpil graten nan manje a, kon m fin ankò. Zaboka ankò, epi m jwenn 3 zaboka. Ki kote w konnen m pral jwenn zaboka sa la? Ou konnen nan zòn nan la gen zaboka fasil? Ou pale ou pa achte nan 500 goud la m ba ou a, achte l la. Nan 500 goud la pou m achte tout bagay ladan? Antouka m fin avè w, bon m al travay, lè m rive pita la pa vin manje epi m al travay ankò. Wi dakò, pa gen pwoblèm. M menm fè lè wi jezi, ban m wè si m ale pou fè ti netwayaj anndan an, fè ti okipe paske depi se ou sèl, se ou toujou ki fè tout bagay. Ala peyi bay gason manyè papa. Lè m di w peyi sa bay gason manyè, bay gason manyè. Pou lòt la pran tan li kite 500 goud pou mwen, li pale m de salad, li pale m de vyann, li pale m de sòs pwa, epi p ap manje san zaboka. E m pa konnen ki kote m pral jwenn zaboka sa. Antouka m prale nan, m pral achte la, sa m jwenn, m pral achte paske imajine w yo di konsa, lonje men w kote w ka rive. Mwen menm m pa pral ni fè bouzen nan lari a, ni fè anyen pou m fè bon manje ba l manje. Sa l ban m lan m ap degaje m si s on diri chèch li ka jwenn, li l ap jwenn. M pa renmen moun anmyade m. Maten m leve m pral nan travay. M gen dwa pral nan travay pou m ba fi a 500 goud pou m di achte tout bagay epi fè manje met lakay la pou mwen. Li oblije di m non 500 goud la pa ka fè manje. Fi a pou gen 500 goud pou bon moun. Li pa ka bon diri ak sòs pwa, avè sòs vyann, avè salad ansanm avè zaboka ankò. Gade yon pawòl mesye. Kisa l ap fè? Antouka, jodi a m pral lakay la m pral manje. Se lè e lè m rive li va ban m tout sa m te di ban mwen yo, li va ban m diri a sòs pwa, avè vyann nan, avè salad la, avè zaboka. Epi si yo mwen e mache sou kò m jodi a. Epi aprè m mache sou kò m, antouka m pral lakay la. Men ti manje a m goumen m fè pou li. Ou wè, moun nan ba w 500 goud, li pale w de salad, de diri ak vyann, de zaboka. Ou wè menm fèy menm mete la pou li. Antouka lè l vini, si l vle manje l a manje l. Si l pa vle manje l tou, Bondye fè m gen apeti m a manje afè m. Oh, m te bliye kouvri manje a wi. Bon, m kouvri anvan li parèt, papa. Paske m dakò. Ay, ay, ay. Chéri. Wi, cheri. Ba. Oh. Kòman ye la? Kisa w pot nan valiz la pou mwen la? Kote manje, kote manje? Men li wi. On ti bra nèg m t achte ansanm avè on de ti kis poul m t achte paske kòb la pa t ase. Konbyen kòb m te ba w maten? Cheri ou ban m 500 goud. Ou wè 500 goud sa? Menm on diri kole li pa ka fè. M goumen m achte yon liv pwa nèg. Kounya la, m achte yon ti, ou konnen la pa t gen diri. M achte yon ti diri, m achte apanika ba yon 4 ti kis poul. Kounya la konnen vwazen an te parèt la. M ba yon ti kis, apre sa m pran yon ti kis. Bon, apre Nika rete de pou goumen sa. Yon liv pwa nèg. Wap di m konsa, yon kòde pwa nèg, kòman pou m fè ba w yon kòde pwa nèg nan liv? Kòman pou m fè ba w li nan liv la? M konnen li se etidye yo etidye nan liv. Ok. Sa vle di, kòb la m te ba w, li sa? Cheri, depi m fè ou deja konnen mwen, lè w konnen mwen toujou fè gran jan. Depi m pa fè. Kanpe la, ban m salad la. Cheri, nan 500 goud la pou te jwenn salad la de? Ah, byen, ok, pa gen pwoblèm. Li pa salad, ok. Ban m zaboka. Kote w konnen m ta pe jwenn zaboka nan site sa la menm? Bon, wout, e wout, e si se mwen yo gen menm oubyen defo, di m non. Nou menm fanm e chak menm. E ou menm gason, gason okay sa tou. Ou ban m 500 goud la bon. E mwen lè fèmen nan figi. Frekan pou ye. Kounye a pou m ba w 500 goud pou fè yon diri avè sòs pwa pou mwen avè zaboka, avè salad. Kounye a pou w pran salopri sa ou mete ban m. Se pou m pa t manje. Ou pa t manje. E pou m pa t fin manje wi. An bon ay manje nan lari a, vakabon sal. Pou m ale ya ban m 500 goud pou m fè manje. Malgre sa menm yon diri kole 500 goud la pa ka fè kounye a ke tan di sa menm fè yon mach yon ti pwa nèg. M fè yon ti diri sòs pwa, yon ti sòs vyann, men m bay manje a, men la vin mande m salad, la vin mande m zaboka. Bon mezanmi kote gason okay sa yo soti, gason manyè sa yo. Bon antouka la m gen apeti. M gen apeti baz la m gade la e pa m yon ti kal nan veso a.